Teacher, sa w panse jodi a si n bay kèk ti fraz sou zafè lanmou? Yeah, san pwoblèm. Let's go! Si pa egzanp m bezwen di ke m gen yon gwo santiman pou yon fi, man, m ap mouri pou li, men li poko konn sa non. Ou ka di, I am crushing hard on her. I am crushing hard on her. E si premye fwa m tonbe sou foto oswa videyo yon moun, m tonbe damou l san m pa menm konnen l menm fizikman? Kòman yo rele lanmou sa a? Love at first swipe. Menm jan lè w wè yon moun pou la premyè fwa fizikman ou renmen l, ou rele sa love at first sight. Ebyen lòske se nan telefòn, rezo sosyal, pandan w ap gade l, w ap pase imaj yo konsa, w ap pase imaj yo, ou tonbe damou, yo rele sa love at first swipe. E si yon moun kòmanse devlope yon sètèn amitye avè l, epi san ke m pa t ap atann, nan plede pale, plede pale, m wè kè m kòmanse pran flanm pou li, m kòmanse renmen l? Ou ka itilize catch feelings, catch feelings. For example, I didn't mean to catch feelings, but now you're living rent-free in my heart. M pa t panse m t ap tonbe damou konsa, men kounya w abite nan kè m san w pa peye. E kòmsi ou pran kè m nèt. Kounye a, ki vèb m ka itilize pou m di fè premye pa a, nan sans pou m ta al apwoche moun nan oubyen m ta fè premye siy ki montre ke m renmen l lan? Make the first move. Why don't you make the first move if you really love her? Poukisa w pa fè premye pa a si w vrèman renmen l? Kounye a m kòmanse tèks avèk moun nan, m bezwen yon bon ti pawòl pou m ka di l ke mwen obsede de li, se a li sèlman m ap panse tèlman ke m adikte. Kòman m ka di l sa menm? La ou ka di, I am hooked on you. I am hooked on you. For example, you can say, I am hooked on you like my playlist is stuck on repeat. Si pa egzanp m bezwen fè moun nan konnen, depi menm kote l ouvè bouch li pou l pale a, m gentan tonbe pou li. Ou konprann, li gentan konvenk mwen, m gentan atire. Sa m ka di l? La ou ka di l, You had me at hello. You had me at hello. Depi kote ou ouvè bouch ou an, m gentan tonbe. E si toutfwa malgre tout bout pawòl m bay moun nan, se pou zanmi sèlman li vle m? Sa rele friend zone. Friend zone. For example, you can say, even though I made the first move and I am hooked on her, but she still keeps me in the friend zone. Men si m pa t ka pale avèk fi sa pou kont mwen, se yon frè oubyen yon zanmi ke m te bay pale pou mwen, kòman yo rele moun sa a? Sa se wingman. Wingman. For example, I was too shy that I used my brother as a wingman. M te tèlman timid, m te oblije itilize frè m lan kòm yon moun ki pou koze pou mwen. E si m ba l yon randevou l pa mete pye li ban m poto? Oh, la, she stood you up. Ou ka di, she stood me up. Paske se ou k pran poto a, e pa mwen non. She stood me up. E konsa w ap di l. Ok?